Alelouya, alelouya, béni soit l'Éternel. Bondye beni nou, gras Bondye kouvri nou, la paix de Dieu ansanm avèk nou. Béni soit l'Éternel, alelouya, c'est l'Éternel qui est Dieu. Alelouya, mete w nan pozisyon pou nou kapab viv yon moman de priyè devan Bondye. Alelouya, kèlkeswa montay ki kanpe devan w, kèlkeswa montay ki kanpe, ki bare w. Nou deklare dans le nom de Jésus, li pèdi batay. Alelouya, glwa. Mèsi Senyè. Senyè, alelouya, Dieu est pour nous un refuge et un appui, un secours qui ne manque jamais dans la détresse. Alelouya, glwa. Mèsi Senyè, nou beni non Yahweh. Nou ba w glwa, nou egzalte w. Nou salvodye non Papa, nou loure w paske ou se Bondye. Ou pap janm chanje. Aprèmidi sa, nou vini devan w maten an, Letènèl dèzame. Nou vin mande w gras an favè w, mizèrikòd ou, konpasyon ou, bon Papa. Nou mande w padon pou peche nou yo, pou fot nou yo, inikite nou yo, pou sa nou fè ki pa bon devan w. Papa, gen anpil nan nou menm, Bondye fidèl la. Èlmi an kanpe, li di nou pap pase. Èlmi an kanpe, li di nou pap debloke. Èlmi an kanpe, li di nou pap rive. Men nou deklare dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Viktwa se pou nou menm k ap sèvi Bondye. O non de Jezi, Papa nou beni non Senyè. N ap mande w parèt pou chak moun nan moman sa se ki gen yon difikilte ki kanpe devan yo, ki nan yon moman difisil, ki nan yon moman yo pa ka menm esplike moun. Se sèlman kriye y ap kriye, ki gen yon moman pitit yo ap ba yo pwoblèm. N ap mande w Letènèl dèzame, fè entèvansyon konnya pou yo, pale pou yo, aji pou yo, fè yo gras dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth, paske ou di nou nan Ezayi, ne crains rien car je suis avec toi. Ne promène pas d'un regard inquiètant, car je suis ton Dieu. Je te fortifie, je viens à ton secours, je te soutiens de ma droite triomphante. Se pawòl ou ki di nou sa, Senyè, ou pap lage nou, ou pap abandone nou, ou pap kite nou menm yon segonn. Nou beni non w maten sa, Senyè. A midi sa, n ap mande w tanpri antre kote nou pa ka antre. Fè sa nou pa kapab fè, Bondye. Al debloke, al delivre pitit ou yo ki nan yon moman difisil. Al delivre pitit ou yo ki nan yon moman terib. Al delivre pitit ou yo, al debloke yo konnya la menm. Dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Se ou nou genyen, papa, nou pa gen pèsonn pou nou rele. Aprèmidi sa, se ou nou genyen. N ap mande w fè entèvansyon nan lavi chak grenn pitit ou yo, papa. Ou wè kisa k kanpe devan yo, Bondye. Parèt nan travay la pou yo. Parèt nan dosye a pou yo. Antre nan dosye imigrasyon an pou yo, papa. Di yon mo, debloke yo, delivre yo, demare yo. Kèlkeswa montay ki kanpe devan, nou deklare dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth ke l tonbe konnya la menm dans le nom de Jésus. Kèlkeswa plan ènmi an te di, nou pa t ap janm anyen, nou deklare l anatèma au nom de Jésus. Paske nan Women 8 premye li di, il n'y a donc maintenant aucune condamnation pour tous ceux qui sont en Jésus-Christ. Pa gen kondanasyon pou lavi nou, pa gen kondanasyon pou nanm nou, paske Bondye nou an ap veye sou nou. Bondye nou an chita dans les lieux saints. Bondye nou an an kontwòl, alelouya. Bondye nou an fidèl, alelouya. Bondye nou an p ap lage nou, ole baba chite. Nou beni non Senyè, nou beni non Yahweh, nou ba ou glwa, papa, paske ou fidèl, paske ou san parèy, ou toujou an kontwòl, ou pa janm lage pitit ou, ou pa janm abandone nou, Bondye. Nou ba ou glwa, Senyè. Nou adore w paske ou sou twòn nan, alelouya. Nou p ap tonbe, nou menm lè nou ta bite, w ap pran men nou, w ap fè nou kanpe fèm, inebranlab. Ou p ap bay ènmi an viktwa sou nou. Ènmi an te pouse nou, li te jete nou, li te jete nou atè, men Letènèl te sekouri nou. Alelouya, n ap kanpe, n ap taye tout ènmi yo an pyès. Dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth, alelouya. Paske Bondye nou an vivan, Bondye nou an pa janm dòmi. Fè Bondye konfyans nan moman sa. Mete lafwa nan li. Pa doute Bondye nou an, paske Bondye nou an gran, paske Bondye nou an pwisan, Bondye nou an fidèl, Bondye nou an san parèy. Li p ap janm dòmi e li pa janm an reta. Mèsi Senyè. Béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel, mon rocher, qui exerce mes mains au combat, mes doigts à la bataille. Que dirons-nous donc à l'égard de ces choses? Si Dieu est pour nous, qui sera contre nous? Si Bondye pou nou, ki moun ki ka kont nou? Si Bondye pou nou, ki moun ki ka bare nou? Si Bondye pou nou, ki moun ki ka di nou p ap anyen? Si Bondye pou nou, ki moun ki kapab mete baryè devan nou? Lè ènmi an panse l ap fèmen pòt, Bondye ap ouvè gran baryè pou nou. Lè ènmi an tann pyèj li, lè li wè nou pase, li panse se nou k sot pase. Li pa konn si Letènèl te mete nou sou do pye li. Se Letènèl, se pye Letènèl ki pase. Se pa nou k pase. Bondye pase avèk nou. Bondye vole avèk nou nan lòt dimansyon. Nou di Bondye mèsi. Fè Bondye konfyans. Mete lafwa nou nan Bondye. Pa dekouraje, pa doute Bondye nou an. A chak fwa n ap priye, lè nou fin di yon bagay, se pou nou di wi, nou sèten ke Bondye ap fè l. Mèsi davans, Senyè. Mèsi, mèsi, mèsi Bondye m nan. Mèsi pou gras ou. Mèsi pou chak pitit ou pral delivre. Mèsi pou chak pitit ou pral debloke aprèmidi sa. Mèsi pou chak pitit ou ou pral pase avèk yo, ou pral ba yo yon temwanyaj tou nèf, ou pral ba yo yon temwanyaj vivan, yon temwanyaj, alelouya, ki va mennen dè moun a la konvèsyon, ki va mennen dè moun ki te fin pèdi lafwa, repran kouraj yo ankò, kenbe lafwa yo nan Bondye ankò, o non di san vèse de Jezi Kris de Nazarèt. Mèsi Senyè, nou adore w Bondye. Ou pa janm pa la, ou pa janm lage nou. Se nou menm ki pa fidèl, men ou toujou fidèl. Ou toujou fidèl, Bondye. Pas lanmou pou nou san parèy. Lanmou pou nou pa gen limit, Bondye. Lanmou pou nou enkonparab. Alelouya. Lanyo imole, nou adore w. Nou ba ou glwa, Senyè. Pa gen tankou w, bon Papa. Ou menm ki te la yè a, se ou k la jodi a, papa. Ou menm ki te nan tan lontan, ki te konn fè mirak, se ou menm ki toujou la, papa. Sèlman se pou nou mete lafwa nou nan ou. Pandan n ap chèche w, nou pa dwe chèche w on pye anndan, on pye deyò, men se pou nou mete tout nou menm anndan ou. Se pou nou kache anndan ou. Alelouya. O non de Jezi Kri de Nazarèt. Mèsi davans, Senyè. Mèsi pou gras ou. Mèsi pou konpasyon. Mèsi pou amou. Mèsi pou lanmou ou gen pou nou. Fidelite ou p ap janm fini. Konpasyon ou p ap janm fini. Li renouvle chak maten. Li renouvle chak jou. Li renouvle chak swa. Li renouvle. Alelouya. Li renouvle. Alelouya. Li renouvle dans le nom de Jésus. Mèsi davans, Senyè. Mèsi pou gras ou. Mèsi pou konpasyon. Mèsi pou lanmou ou gen pou nou. Mèsi, Senyè, dèske jouk nou menm tou, Papa, n ap espire. Se pa oksijèn ki nan nen nou, Bondye. N ap espire nòmal, nou pa malad, nou pa kouche lopital, Bondye, nou pa kouri monte desann, Bondye fidèl, nan lopital, Papa, nou pa gen pil konprime n ap bwè, men s on gras, alelouya, nou di ou mèsi, nou di ou mèsi, nou adore, alelouya, nou ba ou glwa, alelouya, tout glwa se pou ou, Bondye, alelouya, mèsi Seyè, nou beni non w, nou salvodye non w, nou ba ou glwa, reste avèk nou, Papa, pran kontwòl jounen an pou nou, pran kontwòl mwa a pou nou, pran kontwòl la, Papa, tout sa k ap vini yo pou nou, Bondye fidèl, kanpe pou nou, batay pou nou, defann kòz nou, o non di san vèse de Jezi Kri de Nazarèt la, nou remèt tout bagay nan men w, Papa, tout sa nou pa di nan moman sa, ajoute l pou nou, o non de Jezi, nou leve chak grenn pitit ou yo nan men w, pran kontwòl, pran kontwòl, alelouya, pran kontwòl, o non de Jezi, nou remèt tout bagay nan men w, k ap viv, k ap renye o syèkle dè syèk. Amèn, amèn, alelouya, glwa, beni swa Letènèl. Mèsi Senyè. Bondye beni w, gras Bondye kouvri w, rete avèk lapè de Dye, pa dekouraje, kontinye fè Bondye konfyans. Nan pwoblèm ou ye a, Bondye p ap lage w. Kenbe fèm nan Bondye. Amèn, alelouya. Pa bliye ou menm k ap koute m, moman priyè sa, pa bliye abòne avèk chanèl la, pataje li avèk yon lòt moun ki pou kapab tande priyè sa, pou yo kapab pran kouraj tou. Peze klòch notifikasyon a chak fwa nou lage pou kapab jwenn yon notifikasyon YouTube voye ba ou, o non de Jezi. Nou renmen w nan Jezi, la paix de Dieu avec vous. Amen.